Bonjou, bonswa, entènèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou pase nan kay la la byen rapid pou nou di fanatik nou yo, abòne nou yo, fanmi, zanmi nou yo ke n ap oblije pran yon ti pasyans pou nou, paske nou konnen se an Repiblik Dominikèn kreyasyon dè jèn ye. Gen nan nou k ap desann Ayiti pou n al wè fanmi, zanmi, tout moun ke nou te kite yo. Bon, nou konnen nou pa dominiken, nou pa dominikèn, se ayisyèn nou ye, fò nou ale nan peyi nou, nou konprann. E nou pwofite ti moman sa pou nou kapab salye tout moun, tout abòne nou yo, tout fanmi, zanmi nou yo ki toujou la pou sipòte nou. E n ap pran 2 semèn sèlman avan nou retwouve katriyèm epizòd feyton Lavi m pa t fasil la. E se ap gen aktris pa nou ki se Maëlle k ap desann Ayiti tou. Bonswa fanatik mwen yo, ou konnen mwen renmen nou anpil. Ou konnen fò n al wè fanmi yo. Ane chanje, pral chanje, fò nou al wè fanmi yo avan. Men m kwè nan 2 semèn n ap retounen pou nou vin fè kè nou kontan. Mwen renmen nou anpil. Bon bagay. Pa bliye kontinye pataje videyo nou yo pou nou silvouplè. Pataje epizòd yo pou nou kapab fè plis bèl bagay pou nou. E si n ap gade la nou gen kouzin, kouzin ki renmen maltrete m nan. Men li. Ah, men kouzin cheri. Ah, maltrete anpil. Ah, men bò kote matant mwen wi. Apa matant mwen la? Gade, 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 men kouzin, men kouzin. Yon lòt bagay ye, Masèl Vag pa yon jwèt, men. Madan Nicolas te prete m 500 goud m poko remèt li. M fè w kado cheri pase m la pou m sipòte nou, konprann, se yon bagay konsèy. Bon bagay. E nou gen ti malè la wi. Yon ti malè pa yon jwèt. Ah, gade men madanm li bò kote l. M kontan w ansent. One love. Ah, men machann pen an, men machann pen an. Se mwen menm, wi, se mwen k ap ba yo pen ak sik pou yo manje. Lè yo pa vle peye m. Ah, nou gen ti aktris nou sa avè nou la ki te, nou sonje, oh. Moun fou a. Ti moun fou a. Kote kouzin te ranmase li. Oh, kounye a se, ou pa wè, se bèl bagay nèt wi. Bonswa, bonswa, kòman nou ye? M renmen nou anpil. Kontinye abòne nou. M renmen nou anpil. M swete nou bòn ane. Joyeux Noël. Joyeux Noël. Bon bagay. Ebyen. Fanatik yo, fanatik Christie yo. Si nou renmen jan m ap maltrete Maël avèk tout Camilla. Pa okipe. Abòne tande. Ti sè m li ye, m konnen se yon vèmin li ye. Nou pral wè pi bèl bagay toujou nan katriyèm epizòd la. Ok? E fanatik yo ban m di nou yon bagay. E wòl yo ban m jwe a m pa konsa vre non. Mwen mande padon Christie. Depi sa m mande padon. Christie ap mande padon. Non, pa mande padon. Bon, nan kisa m mande padon. Ebyen, se yon bagay konsa, se yon bagay konsa li ye, se yon bagay konsa li ye. Nou di nou mèsi pou pasyans nou. Mèsi dèske n ap toujou la pou nou. Epi nou swete nou jwaye Nwèl, bòn ane 2021 nan non Jezi. Tout moun ap wè l. Ok, di Bondye mèsi paske l te fè nou pase yon bon ane. Men imajine w, men nou nan desanm. Nou la n ap viv, nou pa sou kabann lopital, kè tout moun kontan. Bon, mwen menm sitou pou mwen, paske demen si demen m pral wè pitit mwen, sè m, fanmiy mwen te kite. M pa konnen menm. Rete avèk Jezi, bon bagay, nan 2 semèn n ap jwenn katriyèm epizòd la. Bye! Bye bye! One love! Goodbye! Joyeux Noël! Bòn ane 2021! Nou renmen nou anpil! Bye bye!